Bonjou, bonswa tout moun. Espas Kominotè antre lakay ou pou yon sipèb videyo, yon videyo trè espesyal. Non pa mwen se Jean Philistin Volcy. M ap mande w, lè ou fin gade videyo sa a, pataje l a otan d'Ayisyen posib. Mesaj sa a li pou tout Ayisyen k ap viv Ayiti tankou aletranje. Tout Ayisyen ki ta renmen wè yon lòt Ayiti. Tout Ayisyen k ap batay pou jete sistèm sa a. Pa bliye prensipal objektif nou se taboula raza. Taboula raza ki vle di kit ou te senatè, kit ou te depite, kit ou te prezidan, kit ou te minis, ou dwe ale. Mentnan, kòman n konprann de senatè ki swa di yo nan opozisyon, manda yo pral fini, ki jounen jodi a kòmanse reklame kòm kwa aprè dezyèm lendi mwad janvye yo p ap fon pa kita, yo pa nago. Alòske moun sa yo di y ap ede pèp ayisyen an nan batay la. San bliye, objektif pèp ayisyen an se taboula raza. Donk, kòman n konprann sa? Si n ap mande taboula raza, epi yon senatè ap reklame manda l. Donk, ann kale je nou. Batay n ap mennen an, se batay peyi l dwe ye. Li pa dwe batay yon pati, li pa dwe batay yon gwoup politik, li pa dwe batay opozisyon. Nan sans sa a, ou menm k ap batay tout bon pou peyi a, ou dwe kòmanse pa idantifye moun sa yo k ap reklame manda yo a. Moun sa manda yo k fini, k ap reklame an, idantifye yo, mete yo akote si w vle fè yon batay se vre, serye. Men si w pa vle fè yon batay serye, ou vle kontinye manje sou kras, ou vle kontinye pa gen kouran, ou vle kontinye pa gen dlo pòtab, ou mèt kontinye batay a nèg sa yo. Lè yo fin batay, y ap pran pouvwa a, w ap toujou nan sa w ye a, paske yo menm yo pa t janm gen vizyon peyi, e te vizyon pòch yo yo te genyen, e te vizyon gade pouvwa yo te genyen. Mèsi ou menm ki pral pataje videyo a, mèsi ak ou menm deja ki se fanmi Espas Kominotè sou Facebook, sou YouTube. Ou menm ki poko fè sa, n ap mande w pou abòne avèk chanèl YouTube nou an, konsa w ap genyen tout ti videyo nou lage. Epi pa bliye like paj Espas Kominotè a sou Facebook pou pa rate okenn ti videyo nou. Ale tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo.